met tèt ansanm pou n chanje Ayiti. Peyi mwen malad. Bonswa, bonswa, bonswa tout fanatik Vwa Enterè Tomasik. Men nouvèl pa nou an, e men radyo pa nou an, e Vwa Enterè Tomasik, m panse ke anpil nan nou rete konekte, anpil nan nou ap sipòte nou, anpil nan nou deja abòne. Ebyen ou menm ki poko abòne, al fè sa koulya la, desann, ale gade nan ti bouton e abòne a, ebyen abòne avèk Vwa Enterè Tomasik an, abòne avèk paj Maxime Ivo a, e pou rete konekte avèk nou, e aprè ou fin gade videyo sa, e mete yon like, epi envite zanmi w, envite fanmi w, swiv nou sou YouTube la, paske se sèl fason ou kapab ede nou, e nou pa mande w plis ke sa. Donk, pou kapab ankouraje nou, abòne avèk paj la, epi ankouraje lòt moun abòne avèk nou, epi toujou kòmante, kite like anba videyo nou yo, epi n ap di w yon gran mèsi pou sa, paske ou menm ki deja fè l lan, m kwè ke se yon gwo sipò ou ban nou. Donk, nouvèl yo jodi an, nou prale nan Milo, e nan depatman Nò a, nou kwè ke pli gwo lopital ki genyen nan depatman Nò a, jodi lendi an, bandi anvayi li e mete dife nan yon gran pati nan lopital la, kote ke tout maladi lage nan lari, menm moun ki te apèn fin fè operasyon, blije pran lari, maladi yo lage de bra balanse paske lopital la li menm li pase anba men vakabon jodi an ki mete dife ladan. Ebyen, maladi yo li menm yo blije pran lari. Donk nou konnen peyi Dayiti se yon peyi kote se bandi k ap fè lalwa, se bandi ki fè sa l vle. Daprè enfòmasyon nou genyen, ta sanble se yon gwoup moun ki met nan lide yo fòk se ta yo menm ki jere lopital la. Donk, lefètke yo pa jwenn posiblite pou yo jere lopital la, ebyen yo voye bandi vin met dife nan lopital la, ki koz pou koulye a la lopital la li menm li paralize. Jan n ap gade la, se lopital nan Milo e ke yo brile maten lendi premye novanm lan. Donk se aksyon 2 bandi li menm ki te rive nan lopital la byen bonè maten an ki t al poze aksyon sa ki rive mete peyi a an reta ankò pou kesyon lopital nan Nò. E pou moun ki konnen Nò a byen, yo konnen ke pli gwo lopital, youn nan pli gwo lopital alò ki genyen nan Nò a ki resevwa anpil pasyan, ki bay anpil bourad nan sa ki gen pou wè avèk lasante nan Gran Nò a, ebyen se lopital Milo a li menm anpil moun frekante, ebyen maten an bandi brile l. Operação policial de Minas ataca o novo cangaço. Depi w tande n ap pale pòtigè, sa vle di nou deja rive nan peyi Brezil. Ebyen, nan peyi Brezil, jodi lendi ki se premye novanm lan, lapolis mennen yon operasyon nan yon zòn ki rele Varginha, kote ke 26 bandi jwenn lanmò yo. Bandi sa yo li menm ki te pratike, ki te gen kòm pratik alò vòlè avèk kase bank tout jounen epi atake malere, atake byen malere, ebyen se sa ke yo menm yo t ap fè nan peyi Brezil la. Ebyen bandi sa yo li menm yo jwenn lanmò yo jodi lendi an, 26 bandi jwenn lanmò yo. Se pa tankou peyi Dayiti kote nèg ap bere bandi. Ebyen bandi sa yo li menm ki te gen an posesyon yo anpil materyèl, ebyen lapolis rive sezi anpil materyèl tankou gwo zam fann fwa ke yo menm yo te posede pou yo t al brake moun k ap sot labank, pou yo t al brake bank e osi antre labank. Lè ide yo di yo tou pou y al kase bank lajounen kon lannwit, ebyen nèg sa yo li menm yo t ap fè kòb nan vòlè afè moun nan peyi Brezil. Naqueles tiros, tac, tac. Uma bomba, bum. Aí, como é aqueles tiros repetidos, seguida, eu achei que não era bombinha, eu achei que era arma de fogo mesmo. Aqui é um lugar tranquilo. Inclusive, esse pessoal que alugou aí, muita gente viu eles aí, mas nunca imaginaram que eles eram esse pessoal, né? Porque Não levantava suspeita? Suspeita nenhuma. Procurou como é que fazia pra ter água em casa, não sei se era informação pra saber se era água, como é que funcionava. Mas eles Pessoal assim, normal. O mega esquema dos criminosos chama a atenção pela audácia e pelo alto poder de fogo dos bandidos. 17 fuzis, sendo um de calibre .50, pistolas 389 milímetros com kit rajada e outros explosivos foram encontrados pela polícia. E pelo menos 10 veículos roubados. A polícia investiga agora de onde veio todo esse armamento. Ebyen peyi sa kote ke vrèman se y ap pale de demokrasi tou men kesyon bandi a yo pa jwe avèk sa, kan se bandi w ye yo met demokrasi dèyè epi yo fann tèt ou. Ebyen medam mesye mèsi paske nou t ap swiv Vwa Enterè Tomasik, mèsi paske w toujou ret konekte avèk nou. Ou menm si w poko fè sa, prese fè sa kounya la, al abòne avèk paj Maxi Nivo a pou kapab jwenn tout nouvèl Vwa Enterè Tomasik yo pou sèvi w. Se te mwen menm Maxi Nivo ki te nan mikwo a. N ap di w rete, pase yon bòn nwi avèk Papa Bondye akonpaye Vwa Enterè Tomasik. Au revoir.